chat nan telefòn li. Johnny ap banm pwoblèm e m renmen Johnny amò cheri. M konnen w renmen ti renmen. Ou konnen pa jije l konsa paske li gen dwa pa gen kat oubyen telefòn li dichaj. Se sa k fè M rele l telefòn nan sone l pa pran. Ebyen si w wè sa, telefòn nan lòt kote, nan lòt bò. Antouka cheri n ap fè ti renmen nou. Ok. That's it. Lari a fre jodi a. Anhan, lari a fre anpil wi. Tèt chaje. Non, pitit, e Bondye fè m te soti. Antouka, ann fè yon ti poste la paske ay, m santi solèy. Antouka mwen, m baze m la wi. Ey, zanmi pa m. Johnny ap vin kote mwen wi. Ah, vre? Ap vin kote m. Ya, m ap resi konn nèg sa, m amourez, kase fou pou li a. M renmen l anpil. Wè, men èske se yon bo gason? Paske m konnen zanmi m yo pa ka pran lèd gason. Oh, ata ou fè m tankou m ka pran lèd gason. Oh, men sa m konnen pitit, oh. Ou ti fè tankou m ka pran lèd gason. Pitit, m wè kote pou al avè l. Ah, zon ti bagay, talè l ap vin la, lè l vin la, antouka, li gen zye pou li, non. Ah, non. Nan bagay sa yo, afè zye pou li a, non. Zon ti bagay. Ah, Johnny, sa k ap fèt la, Johnny? Kote ba yo menn, nèg pouse. Ah, ou konnen lari a di anpil baz. Monchè, pa tèl, lavi a tèlman di menn. Ay baz. La moun ap pase mizè menn pou fè byen, pa ka jwenn anyen menn. Ah, monchè, ou konn bagay yo menn. Lavi sa mwen m pa konprann li menm ditou non papa. Ah, sa n ap fè nan lavi sa menn? W ap reflechi lavi a menn, bon. Kisa pou nou fè menn? Oh pitit, dat sa Johnny poko ka vin toujou. Se pa sa l ap met koulè. Koulè l ap met. Konnen baz la di w n ap pran konsa baz. Sa pou nou fè menm, jan nou wè l la n ap pran konsa menm. M pap ka rete non menn. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m pral bò kot mennaj mwen anba a menm. Ah, lage nou baz. Ok. Ok. Se gad Johnny mesye pral kot mennaj li kounya mesye, si m te gen youn tou mesye m t ap tou pran lari ansanm avè l tou, m ta pral kot pa m nan tou mesye. Oblije. M ap fè fò m fè yon mwayen kat menm pou m tcheke youn. Bonsoir mesdames. Salut. Dat sa ou di m ap vini an, sa t ap fè? Konnen m te gen yon ti pwoblèm, m pa t ka vini, m t ap pale ak patnè m. T ap koze? Se pa plis koze. Tout bagay pa ka koze cheri. Antouka Johnny, se zanmi m Erika. Ok. Erika. Oh, bonsoir. Ou byen? M anfòm, m anfòm wi cheri. Antouka, li menm ki mennaj ou? Anhan, e ti bondye m nan. Oh, nan antouka. Men, jan m wè a, nou genlè te pale pou n fè menm teni. Li genlè te dòmi, li te reve sa. Antouka, m pa rayi sa. Mwen menm wè lè moun yo amourèz. Gade, pantalon wouj, mayo wouj, mayo nwa, pantalon nwa, pantalon nwa. Antouka, jodi a li te fèt. Ou konnen cheri, fò w konn abiye. Ou konprann? Ou te dòmi, ou te reve sa? Alèz. M te wè w t ap mete, m te wè w t ap met tenis wouj, pantalon wouj, konsa e nwa. Wa m fè l di menm ansanm avè w. E konsa w te reve l? E manti ale wè w te wè m sou chemi an wi. E manti cheri, e manti, e manti. M te reve w yèswa, m wè sa w ap mete a li menm pou m mete osi. Nou fè di menm. Antouka, jodi a fèt manman wi. Cheri, ou konnen. Atoudebon, ou fè bon chwa, bon chwa zanmi wi. Antouka ou anfòm tankou m te ka fè lèd zanmi. E sa m konnen, ou pa lèd moun, ou pa ka fè zanmi lèd moun. On ti kè tankou m te ka fè al chache yon vye moun nwè, yon vye moun lèd bagay sa yo. E sa m renmen, monchè. E sa m renmen, e sa m renmen, ou pa lèd. Nan baz la, nou pa fè lèd zanmi. Ni tanpon nou pa pran move gason non, paske konnen nou s on moun. Sa vle di fò konn kòman pou jere nou pou nou pa travèse w. Se yon bagay konsa. Tankou si dabò yon moun mande w kot mennaj ou, ou pa ka di men lòt bò a, fò w di men ni. Se yon moun ki ka parèt li ye. Antouka tou m konnen w tou e m ka play ou tou wi. Non cheri, m ap di w cheri, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè? M renmen w, m p ap fè yon bagay konsa. Se vre? Yon bagay konsa l ye. Pandan w devan m nou renmen m, dèyè do m ou pa renmen m. Cheri, si w pa kwè nan mwen, nan kiyès ou pral kwè? Ok, yeah. Antouka, m pa bwote non. Ou pa bwote cheri? Non, m ap kite w la avèk amourez ou, my love. Epi ok. Ok, antouka m te kontan wè w, m pa rete non. Ok, ok ti zanmi, anben n ap wè. Dakò. Fèmen zye w cheri, m poko sere l pou mwen. Waw, sipriz! Waw, bebe, mèsi, sipriz. Ou wè l sanble avè m, bebe? Si l pa t sanble avè w, m pa t ap janm pote l pou ou. Sanble avè w tou, wi. Nou fè di menm. Waw, mwah. Ban m fè ti bo pou li tou. Bagay malè, bagay malè, bebe. Tèlman ret la, mesye. N ap fè ti mache, bagay, n ap fè ti flanne, bagay. Et si tu crois que je t'attends, respire un peu le souffle d'or qui me pousse en avant et fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grand-voile. Kèt! M la pou kont mwen, m pa nan baz man. Nèg yo blo m, m te gon ti zanmi, m pa wè l. Depi avan m pa wè l. Zanmi fimen, m pa pale. Ban m ba yon bwèt paske pa gen anyen, m pa ka chita la pou kont mwen non. Man, m bouke lè ti solèy la cho dèyè, ouff. Anfen. Oh! E la w rete bebe? Wi. Oh, enben ban m vin kote w, m fè de twa ti kozman avè w. Paske nou gen bagay pou n regle. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ou la ou poze? Oh wi pitit, sòti m sòti. M poko menm ouvè pòt la menm. Anben, ouvè l ou ban m yon ti chèz, m fè yon ti chita paske nou gen bagay pou n pale. Non, ou mèt poze w toujou. Si w bezwen di yon bagay ou mèt di l la. M pa rantre gason lakay. Ou fre anpil, anpil, anpil. Mèsi. Ou poze w la pou kont ou. Ah wi, ou konnen. Se pa chak jou pou avè m. Men m pa vini pou m fè anpil rete avè w, pou m pa gwo bagay li ye non. M vini pou w eskize m sa p te pase yo. M chonje mwen avè w te gen yon ti pwoblèm. Ah wi, m chonje sa wi. Men m vini pou w ta eskize m paske mwen menm ankò m te wè m te mal fè l. Ou genlè te dwoge jou a oubyen? E pa dwoge non, al te kite dwoge dèyè. M sispèk sa wi. Konnen. Antouka, pa gen pwoblèm non. M ta swete w pa refè l ankò. E ou te, e ou te fè m fè l. Mwen te fè w fè l? E pa t fòt mwen. Non, anvan w pale fò w panse byen ak sa w pral di a. Men e remò w te ban mwen an tou. E pa fòt mwen. Ou konnen, ki fè m te fè l, ki fè m te fè l? Se poutèt zanmi m nan m te vin avèk la. Mwen m prezante nou li, nou gade l ba, n ap inore m ak tout li menm. Se poutèt sa, paske e nenpòt moun ki te ka fè l. E konsa tou m te ka vin kote w, ou vin kote m, ou prezante m yon moun. M ap inore l, sa te ka rive w fè m wi. Non, m pa ignore l non. Sa fè nou pa t ba l plas pou chita, ou te wè se nou de a ki te chita sou bagay la. Nou pa t gen lòt plas pou yon lòt moun ankò. Men m panse, si yon moun pa genyen ou, ou genyen ou menm, ou t ap inochan w pa li, t ap bon. Antouka, ou pa ka nan tout literati sa a. Pwochèn fwa lè w reprezante l ankò, m ap byen akeyi w. Byen. Ok. Dakò. Men kot zanmi w nan menm? Ah, m t avè l talè a, men m kite l lòt bò a, m vini. Ok. Antouka, m pa gen anyen pou m ba w la non. Ah, epi m byen grangou. M panse m espwa m ta pran yon bagay lakay ou a la. Ah, enben, pou sa w te vin dirèkteman? M pa vin pou li dirèkteman, men si tanpou m grangou, sa te ka rive w te ka fè yon bagay ou ban mwen. Antouka, pwochèn fwa lè w tounen w a jwenn yon bagay. Wap kite m al ak grangou a? Oh, enben m pa gen anyen la non, m pa dwe soti m sot soti la. M poko fè anyen, m te nan lari. Ok. Menm yon ti dlo pa ban mwen. Ah, poze w, dekwa m di w pwochèn fwa lè w tounen. Pap fè anpil rete non, ou konnen san de sèks pa gen nati. Enben, reyalite wi, na wè. Ok. Dakò. Misye ap ban yon pakèt literati bagay ki pase deja. Yo di w nan vin sou yon bagay serye a wè men nap vin sou nan lepase. Donk gen tan. Kyèt antoulèka ti pitit la mòdòp wi man. Mòdòp anpil, li gen anpil chè, gon bagay di nou gen bagay, gen anpil bagay anba, gwo anba do. Men kòman ti bagay sa tounen? M kwè de twa grenn. Jodi a e fèt manman fò fè plizyè moun kado. Lavi! Wè ti kado sa yo. W ale nan mankèt. W ale nan mankèt. Yo vann ti fri sa yo on bann lajan. Konprann? Ou degrennen yo pou fè charitab, Ou fèt manman. Manman se yon gwo, se yon gwo poto mitan wi. E sa fè yo di 102 sèks pa gen nati a wi. Mesye, kalkile nou. Si pa t gen fanm ak gason, kòman nou t ap fè viv? Kèt mesye! 102 sèks pa gen nati mesye. Se pa bon? Sa sabe la casa de profesor. Pues yo te lo diré, te acompañaré. Ah, pues está bien. Pues vamos. Kèt mesye! Pregúntale. Buenas tardes. Buenas. Hola, ¿cómo está? Oye, yo ando buscando al señor Pedro Soto, ¿usted sabe dónde es? Pedro Soto? Non, li rete pa dèyè a la, pa dèyè a, li rete nan yon ti kay bò pa dèyè a, tande. Pa dèyè nan ti kay? Si, pa dèyè a nan yon ti kay. Ou kay moutre m li? Non, pa dèyè a, li rete nan yon ti kay. Ou mèt ale, pase, ok, m pral soti la, ou konprann. Men pa gen kote m pèdi dèyè a? Non, ou pa pèdi baz. Ok, ok. Yeah. Mesye, bon, m wè tout moun ki vin la ap mande m pou pè Zòzòt. Kisa k pase, sa k pase menm? Hein? On pè Zòzòt, on pè Zòzòt. Senple on moun ap mande m pou pè Zòzòt. Ah, monchè, m bezwen konnen kisa k genyen, monchè. Ebyen pot sa pou manman w. Jodi a se fèt manman. Di l sa, di l sa. Di l sa an español. Ay, que muchas gracias. Ok. Wi. Muchas gracias, señor. Bon, Pedro, se mwen ap tou lage m la, ou konnen, petèt ou konnen m gon aktivite m gen devan la. Ou gon aktivite w pral fè? Ey, gade! Gade, m ap di w pawòl nan zòrèy. Gade, E m swete pou manzè montre m pale lang lan, wi. Non, pa gen pwoblèm, m a fè, m a fè sa, m a fè sa. E, ki, comment tu se Estefan. Estefania. Mezanmi, i te me llamo Estefania. Ok, lage, lage ti zwazo sa nan men m. N a gentan pale, n a gentan pale. Ok! Wou! Gade, pa bliye non samdi. Samdi, si Dye vle. Ok, ok, ok. Se, gade yo pè zòzòt. Yo bezwen li al jwe kapital. Mezanmi! Wou! Mesye, bon, m al kay mesye pè granmoun pè zòzò. M al kay vwazen pè zòzò. Gen lontan m pa wè granmoun mwen an. Oh, granmoun! Oh! Sa k ap bay la, granmoun? Vwazin, vwazin, kòman w ye? M anpi malere. Men chèz, men chèz. Di m non, granmoun, kòman w ye, kòman w ye, granmoun? Gen lontan m pa wè w, granmoun. Ebyen, avèk manman, wi. Oh, m mache sou bon lè m. Fò m fè regal pou mwen, pase m gen de pitit. Bon, sa se nan mankèt pou ta achte, nan mankèt. Yo pa di mankèt, granmoun, makèt. Makèt? Wi, makèt. Makèt? Wi, makèt e pa mankèt. Mezanmi! Eskize mwen si m fè yon fot, yon erè. Ok, gade, nan mankèt, li vann chè. Ou konprann? Sa se kado mwen mete pou chak manman. Bòn fèt manman! Mèsi granmoun, mèsi, mèsi, mèsi granmoun. Ok! Jodi a la se yon bèl plezi jodi a la pou m al pase bò pè zòzò paske depi maten yon moun ap. Eh! Di m non. Ou di ou gen de pitit? Wi, de pitit granmoun, de pitit, de pitit. Granmoun! Apa Kòman w la sitwayen? Ah, monchè pè zòzò. Mezanmi! Se ou menm ki pè zòzòt la la? Chita la. Demwazèl, madmwazèl. Kòman w ye frè? Mwen chita la. Pa pi mal. Bon, pè zòzò. Ou konnen vwazen an vin kote mwen. Ou konnen depi w rete nan yon katye, depi yo fèt manman, fò w fè tout manman kado wi. Men, depi maten, m gen anpe moun la ki enpoze m la. Mande m wi. Monchè, gade, se moun sou moun. Yo konnen mwen m se yon granmoun ki bay bon konsèy. Ah, genlè vre wi. Gade, m se yon granmoun ki anvayi peyi a, mond lan nèt, peyi a, mond lan nèt, peyi a, mond lan nèt. Genlè bon bagay vre. Gade, genlè bon bagay. Gade, wè pè zòzò, pè zòzò, zout tou. Zout tou. Gade, ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm vwazin. Ebyen ok. Kòman ye dirijan? Ah, monchè, pè zòzòt, monchè, m wè lari a blanch, blanch pou nèg. Ou wè pè zòzòt sa? Blanch. Mezanmi! Sa vle di, jodi a la m vin kote w la, m vin kote w la, paske depi maten m wè moun ap mande la, mande la, bon, gade, gade vi a mwen. Gade, gade. Se yon pwogram. Yon pwogram, yon pwogram pou m al jwe kapital, wi. Se vre. Kapital. Kèt mesye, sa k fè sa? Mwen menm se yon sèl fwa. Kounya, li gentan vòlè tout konfyans mwen, kounya tout lide m se sou li sèlman l rete. Sa k fè sa? Bon, non, kòm li te di l ke l gen pou l vin kote m, m pral chita pou m ret tann li pou m wè. Mezanmi, m pa t janm panse tout bagay sa yo non. Franchman. Ooh Jezi. San mouchwa sa m pa ka sèvi non. Se pa mouchwa sa m pa t janm gen demwazèl sa mesye. M pral kote demwazèl la la m wè sa l ap di m. Mezanmi tann dat sa m ap ret tann li m pa ka wè l oh. Ebyen li genlè pap vini. Oh bebe. Oh chéri. Sa pase bebe? Mwen byen. An depi avanzè m ap panse sou mwen bebe. Ouch ni mwen menm e pa ou sèl. Depi jou mwen panse sou mwen la nan bliye mwen. E pa ou sèl ni mwen. M si tèlman sezi, mwen m pat janm panse si sa tap fèt. Ah ou konnen. Mezanmi. Cheri, m ta fè w chita la, e ou konnen fè solèy, solèy la cho anpil. N ap fè yon ti kanpe la pou nou ka pale. Ou konnen m la, vire tounen, m pa ka dispanse san ou, vire tounen, lide m se sou ou sèlman l rete, m pa janm p ap fè sa. Ni mwen tou cheri. Se vre? San ou m pa ka viv. M ta renmen bò kote m pou ta senpl. M pa t janm panse sou tout bagay sa yo non. M te tèlman sezi, gen de fwa m chita, m ap panse vè lè m sonje lè nou te rankontre, bagay yo t ap bon, mwen m pa t okipe w menm bagay, e sa vin fèt konsa. Franchman. Lanmou a so cheri. Ou konnen li fè chalè bagay. M ap touye ti souri pou cheri. Ou genlè. Genlè renmen m anpil, wi, cheri, bwè twòp swete swe pou mwen. Mwen konnen m renmen w, si m pa te renmen w, m pa t ap pale ansanm avè w. Ok, baby. Mwen swaf la, nou va fè ti mache cheri. Epi n ap mache. Ok. Kèt mesye. Gade kijan Johnny felisite Ericka. Antouka, m pral veye Johnny wi, m pral veye Johnny di anpil. Ah, m lave men m la pou kèt. Alò m ka al bay moun lanmen bagay. M kont lave men. Desann mwen la la. Kèt mesye, avè m chita chita m deja gen mennaj mwen deja ti gason sot kote soti la vin banm pwoblèm, vin banm pwoblèm. Bonswa, kòman ou ye? Anfòm. Ou byen? Hey, mwen sanble moun mwen konn. Se pa ou menm te yon ti mache ansanm avè yon ti dam ansanm avè lè m te mache ak ti zanmi m nan? Wi, mwen menm. Se ou menm? Oh. Menm lè ke aprè m te rankontre w, m t ap pale, m wè w te mal aji ansanm avèk mwen. Men, konnen sa pa pwoblèm m ta mande w yon chanjman nimewo, m pa konn si w ap fè sa. E ou menm ti gason nan mouda m toujou? Gade yon istwa mesye. Konnen, gason toujou. Nou menm gason kòman nou fè sanwont konsa oh? Konnen gason toujou prè pou pran malè kanmenm. M gen mennaj mwen wap vin banm pwoblèm wap vin mandem nimewo telefòn. Non se pa sa map di ke si w enterese m se pa mennaj ou a ki enterese m se mwen ki se ou m enterese. M pap ba ou l, mwen pap ba ou l non. Men ou pap ban mwen l tou. Fout anmerde m. M ale. Sa ti ayisyèn nan fè mesye oh gad yon ti nimewo telefòn m mande li gad kòman lap mal aji avèm ke sans ke m pa fèl anyen ki mal se nan man m wèl nan man map pale ansanm avèk li gad sal fè sa m ta fè la menm map toujou al pi devan gade si m al jwenn yon lòt moun pale. Oh shit! Oh shit!